libere, imigrasyon fèmen. Si yo pa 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 libere, imigrasyon fèmen. Alò, mwen nou gade nou avèk tout sa, donk nou pa anplwaye, men pa rapò avèk moun ki te devan imigrasyon an, kisa ki plis rezon valab ki fè ke nou pote kolaborasyon nou nan mas sa? Monchè, laprès, m salye w nan nòmalite w, nan tout bagay w pa rapò tout sa w jere avè nou. N ap vle fè abi. Poukisa nou menm ki pa ka manje, nou menm k ap mache a soulye chire, se nou menm k ap travay nan yon bwat, yo menm k ap peye anplwaye yo menm, se ti anplwaye sa yo, yo sòti pou yo kidnape ankò. N ap mande pou Ayiti libere anba tout mechan sa yo, aba kidnaping, viv la libération d'Haïti, aba kidnaping, mèsi. Enstitisyon an pandan l fin travay, li resevwa yon kout fil kote ke manman l malad Laskawobas. Ok. Pandan li prale al chache manman l pou l vin nan lopital la Pòtoprens, alò li rive bò 5 è yè, bò Lannti, Kwadèboukè a, epi yo kidnape l. Alò, yon jèn gason k ap touche mwens ke 20 mil goud, e nou konnen konbyen kòb y ap mande. Alò, nou mande Leta pou l tou pran responsablite l nan kidnapin sa. Paske depi e imigrasyon ou pran, se ke imigrasyon fèmen, se ke peyi a pral gen pwoblèm. Imajine yon moun jodi a la ki te bezwen vwayaje, ki gen mal pou al nan dyaliz aletranje oubyen yon bagay kèlkonk, li ka mouri la, paske se fòt Leta. Nou mande Leta pou l pran responsablite l, paske pou l frennen kidnapin sa. Paske nou menm antanke jèn k ap travay a mwens ke 17 mil goud, lè y ap mande w 1 milyon de goud, kote w pral jwenn li? Mwen mache 10 an m pap kab fè kòb sa la. Nou mande Leta, nou mande Leta, nou mande Leta pou l pran responsablite l nan ka sa. E Johnson pa gen lajan, se yon jèn k ap fè efò men jalou pou tout. Nou mande Léon Charles, minis Ariel, CSPN an jeneral, minis jistis la, pou yo konsidere ka sa a se yon ka deta li ye paske se yon anplwaye leta, li pa gen lajan. Fòk gouvèneman an tou frennen kidnapin nan nan kad Johnson Joseph la paske se pitit yon malerèz k ap vann ti bagay Laskawobas e manman malad, se li sou li gen espwa pou al chache l pou vini lopital. Manman la, li pral chache manman l ki malad, yo pran l. Kounye a wè ka a, li anpire. Kounye a n ap mande Leta, gade kidnapin nan byen kounye a pou wè kòman ke moun ap plede mouri nan peyi a. E nou konte fè mouvman sa jiska. Mouvman sa, li la jiskaske Johnson oubyen Léon Charles ki se yon ameriken, libere John Joseph nan men lanmò 100 jou pou nou paske nou tout konnen ke se 400 mawozo ki kidnape l.